Hello la famille, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante grosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. M ap di mèsi a chak moun ki toujou pataje videyo yo. Sa fè m plezi lè ke nou fin gad videyo an, swa nou abòne oubyen nou pataje. Sa ap ede travay lan pwogrese pi plis toujou. Nan videyo jodi an, m pral pale nou de nourisòy ke anpil paran konnen deja, men jodi an m pote byenfè ke nourisòy lan genyen sou sante bebe yo. Nourisòy lan, kòm nou konnen deja, se yon farin ke yo prepare pou bebe yo. Se yon farin ki chaje avèk nitriman ki vrèman bon pou bebe yo. Nourisòy lan se yon ansyen farin ki bay anpil rezilta deja sou mache a. Men, mwen konseye nou kontinye bay bebe an nourisòy paske li gen anpil byenfè sou sante bebe an. Nou ka kòmanse bay nourisòy apati de 5 mwa, lè timoun nan pral gen 6 mwa. E 6 mwa plis toujou, nou ka pwofite de nourisòy pou ke nou pi byen nouri bebe nou. Nourisòy lan tou kapab gwosi bebe an paske li fèt avèk pwoteyin. Si ou remake ke bebe an gen yon pwa ki fèb konparativman avèk laj li, ou kapab kòmanse nouri bebe avèk nourisòy. Nan kèlke semèn, se si ke w ap kòmanse jwenn rezilta. Nourisòy lan tou fòme avèk fè ki ap rann ke bebe yo pa janm anemi si ke ou nouri bebe w avè l. Nourisòy lan tou fèt avèk vitamin D, li gen ladann vitamin B12, li gen ladann tou vitamin B2. Li chaje avèk vitamin k ap fasilite ke kò bebe an toujou rete an sante. Nou kapab jwenn nourisòy nan markèt oubyen nan famasi, depi w mande l w ap jwenn li. Prepare labouyi w avèk nourisòy e bebe ap toujou rete an sante. Babay!